Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Kisa ki motive w. Yo, chache Lepè a tout kote papa, m pa jwenn li non menn. Genlè lè bòs la fè tire li papa, oubyen e bèt ki manje l nan raje, m kwè sa se bòs la t ap fè a, di e nou t ap di sa, pa sa m di la non. Monchè, lè w ap tire ou te dwa gen kontwòl menn, ou te dwa gen kontwòl pou te rive. Non e pa fòt mwen menm, e manzè k pase dèyè menn. E pa mwen menm m ap tire menn. E pa de kesyon pase. Ou wè la, si nou pa fon chwa la, si nou pa blo bòs la, nou blo obliga yo ka voye lòt nèg ay dèyè nou. Fò nou fon chwa pou nou regle bagay la. Fò m twouve enfòmasyon pou lepè sa menn, paske fò m konsilye ak bòs la, sa m twouve bòs la ka ban m bwa, menm si avè m li, fò m. Nou ka chache youn lepè a tou pou nou, depi nou chache youn lepè a, nou ka vin fon ti bagay pase nan kè bòs la, nou fè l vin fon ti reyaji avè nou menn. Si nou jwenn lepè a, li t ap bon anpil pou nou menn. Wi, m pral refè mouvman ankò, m jwenn lepè sa. Sa ki enspire w, piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe, objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage. Sa w fè deyò a la cheri? Ah, kòman sa m fè deyò a? Ah, men wi. Nou chita? Nou sot chita deyò a. Ak kiyès ou t ap chat nan telefòn sa la menm? Oh, poukisa m pran telefòn nan? Ah cheri. Cheri, n ap jere tout pwoblèm nèt bebe. Mwen pou m ta vin ansanm avè w la, e kòb la, lè w fin lonje kòb la ban mwen. Ban m di w yon bagay, m bliye kòb la cheri la. Pa di m pou m bliye, se ke w konnen lakay pa bon m gen pwoblèm. Cheri. E gade pou dat m vin isi, ou pran m ou vin isi ansanm avè m, e pa yon kòb ou lonje ban mwen vrèman vre. E detanzantan w ap lonje yon bagay ban m tchikèt an tchikèt pou jous m ale m vin Tande, a cheri, relax. M vin sanble ti kòb la pou m ka voye ale ba m yo, kounye a w ale w pran tout kòb la gade. Fò w kite m pale tou. Pero tale cheri. Rèv ou se zam ou l ye, kenbe, pa lage. Rèv ou se zam ou l ye, kenbe, pa lage. Rèv ou se zam ou l ye, kenbe, pa lage. Rèv ou se zam ou. Tale cheri, èske w pase grangou? Sa ka toujou rive m pa pase grangou non, men se ke ou konnen san lajan tou moun pa viv, se ke kijan kè m pral fè kontan granmoun mwen envesti mwen e ke on jou m poko ka lonje, m pa ka fè on transfè, on ti kòb voye ale ba yo. Se pwoblèm kòb la cheri, m ap ba w kòb ou men ale tande. Relax, met telefòn nan atè cheri, Non, kite telefòn mwen, telefòn mwen se zanmi. Vini, m ap ba w kòb pou w ale tande cheri. Avanse sou mari w. M tou santi m pa byen. Avanse sou mari w. Ah cheri, ki bagay w ap fè la menm? Kite m. Avanse sou mari w. M poko wè kòb la. Bon m wè kòb la anvan. Ah trankil. M poko wè kòb la. M ta vle kontan vre men m poko wè kòb la. Ah cheri, relax. Gade, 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 ah cheri. E kòb la m vle wè. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay. Lakay pa bon. Se kòmsi se yon moun ou annafè ansanm. Ou annafè avè m anpil wi. Non cheri, ti sa nan tèt ou. Ou pa konn sa ti. Bon m di w bagay cheri. Sa w fè a se yon gwo bagay ou fè la wi. Imajine w si se pa paran w, imajine w byen pou w wè kijan w t ap santi w. Bon m di w yon bagay ki fò. Imajine w m fin rele nan telefòn, manman m m rele yo e ke m di m ap voye kòb la pou yo. Malgre sa w te gentan wè yo rele m, lè m vini m esplike w tout bagay. Poukisa w oblije fè sa? M gen yon lòt panse nan tèt mwen cheri. M ap ba w kòb la w voye ale. M ap ba w kòb la w voye ale. Men m gen yon bi cheri m pral ba w jere yon aksyon mwen. Ou tande? Ou konn ki aksyon m pral ba w jere cheri? Wè? Ou konnen m gen w anpil konfyans. Ki aksyon ye la? Ou wè Ton Dezi granmoun m te sot nan Ayiti ansanm avè l la. Mari l vin isit, li voye chèche madanm li, m pa konnen ki sa k pase, m pa janm wè Ton Dezi ni fi a. Yo, ti mesye, ou konn sa k pase? M gen pou m sòti. M pale avè nou deja, pa vre? Ou menm, ou gen pou jere madanm bòs la, pot manje ba li, fè tout bagay pou li. Pa enkyete w, jeneral la, m ap fè sa. Sa vle di mwen menm, m gen pou m sòti pou m al kot bòs la, m pral pale ansanm avèk bòs la, ou konnen fò m al jere sekirite bòs la, ou menm. E, anplis ou konnen, bòs la genlè bliye afè bay ti dam nan e sèl la menm te tire a. Bòs la genlè bliye sa, sa vle di e sa k fè m di w toujou mete w aktif, bay madanm bòs la manje, ba l bwè, toujou jere l pou bòs la ka bliye w nèt ale. Ou wè patnè a? Chache konn tout enfòmasyon kote dam nan ye tande. Ou wè lè w fin jwenn sa cheri gade, m pa kache nou cheri, tout sa w gen bezwen ti Sidon ap ba ou l. Ou tande? Epi gade cheri, m pral fè kè w kontan. M pral fè kè w kontan. M poko wè kè m kontan mwen menm. M ta plis renmen pou kè m kontan e jan m ta vle kè m kontan genlè li pap ka konsa. Kè w pral kontan cheri. Ah kè m pral kontan. Kè w pral kontan, bon kontan. M ta swete sa. Cheri, kè w pral kontan. Ou tande bon kontan? E ou pral sezi, ou pral sezi wè sa. Ban m di w yon bagay, kisa w pral chèche konnen de moun sa yo? Ou konn sa m bezwen konnen? M bezwen konnen ki kote Ton Dezi avèk madanm li ye. Kisa yo fè avèk moun sa yo? Sa enterese w? Anpil, cheri. Pa bliye Ton Dezi se yon granmoun m avè l, Ton Dezi vin Ayiti. Nou te konn ap viv tout sa gade, nou te konn ap manje patat nou, vye yanm nou, vye bannann nou nan jaden ansanm. Men jounen jodi a m pa ka, Ton Dezi pa ka depeyize sou mwen, w a disparèt sou mwen, m pa konn kote l fè, cheri. E tou Dezi pa gen pèsonn moun isit menm. Se ke m panse ke bagay sa son riz wi lap. Cheri, bebe, m konn sa ou ka banm sa sou de pla men. Wi, paske m pa ka ou konnen m son moun konsa, m konnen m ka baw li. Di m yon bagay, se zam ou bezwen. Fò m baw zam pou sa? Ah. Men aksyon sa yo, jan de aksyon sa yo fò gen zam ladan yo menm wi cheri. Cheri, m. M ap soti m pral kot bòs la. Yo. Pa la bòs a mwen. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm, bòs la, bòs la gentan bliye tout bagay menn, bòs la bliye tout bagay. Men antouka mesye, nou konn sa k pase? Depi nou ta kwaze a granmoun nan, kenbe granmoun nan mwen. Kenbe granmoun nan. Anben ti mesye, e jan w wè m di w la, m ap deplase m pral kot bòs la, m pral jere sekirite bòs la. On sèl bagay ou menm, depi w kwaze a granmoun nan, tye granmoun nan. Plan jeneral la. Ou mèt tye granmoun nan. Yeah. Yo, anben ti mesye m fin pale. Ok jeneral la. Mwen bon sou zam ou depi lè w te te pou granmoun nan frè. Sa fò n veye nan jeneral la paske nou Ah bon? Fò n veye nou. Ah e nèg sa yo touye madanm mwen an. Ah si w wè sa granmoun nan gen dwa nan men yo tou. Granmoun yo nan granmoun nan nan men nèg yo. Ah non map swiv yo epi tou m pral dèyè ti sitwon. Fò nèg fò nèg yo bay granmoun nan. Ah ok ok. Enfòmasyon m te bezwen. Yo men, mwen pa nan men nou, madan madan bòs la menm. Fòm di mwen manzè menm, ba rete kote li a ye menm. Ya, Bren, kòm avan ou te di m sa m pa t pran desizyon men jodi a m avè w tou. Ah, paske w pa ka trèt mwen baz. Non, m pa ka trèt ou, dja Nou soti menm kote. Wi, antouka fò nou veye nou a bòs la senpman. Men jeneral la. Pa enkyete w monchè, bòs la fè m konfyans a tout jeneral la. Kòmsi nèg sa e sou lis mwen yo ye. Tout, konnen tout bagay bòs la fin jere sou jeneral la epi men tout bagay m ap jere. Men mwen menm manzè anpil papa. M pral retire kote li a. Paske yo sou tèt mwen papa, pran pou yon, konnen m konnen m gen l tou. M al nan kaka bòs. M al nan kaka bòs. Depi ou trayi m bòs, m ap tou tire w. M al nan kaka bòs. Fanm, ou kwè gason renmen fanm? Dja. Ou konprann? Dat m avè w, ou panse m ka trete w menn? Sa w ap fè m la menn? Yo, apa e pa di men, sa ka non apa. Ala gen m k ap tande nou la, m al nan kaka bòs. Ah fòm gad figi ti vòlè yo byen kap fòm gad figi nèg yo byen nèg sa yo kap fè aksyon sa fòm gade figi yo byen si wè sa e dènye aksyon yap fè fwa sa mwen a ti sitwon ap plat kawotchou fòm gade figi yo byen lèm parèt sou yo poum ka gen kontwòl. Shit man m egrèt m pat a zam mwen la man m tap fann do nèg yo jan nèg yo bonm do yo la shit man antouka nèg yo gen chans wi men m ba yo chans lan yo pa yo pa bezwen konnen yo prale. So, nèg sa yo fini pou mwen menm. M pral chache jwenn a ti sitwon la pou nou, pou tout bagay regle. M byen wè figi nèg yo, pa gen pwoblèm. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage. Jay genlè konnen li pral vin la, l ap vin dèyè kòb mwen. Pral savonnen l a kalòt si toutfwa l ta vin la jodi a. Jodi a m kanpe dan, m pa nan rans ansanm avè l. Pou malpwòpte sa l fè m la. Gade yè m vin la m ap ret tann li, m pa ka wè l menn. So, pa gen pwoblèm, jodi a m ap ret tann li. E konnen l pa konn sa m pare pou li. Jodi a kote w wè m kanpe la, m ap fout men nan kòlèt li la, pou fanmi l. Depi toutfwa li ta parèt la, m ap fout men nan kòlèt li. Manzè, afè 2 fwa manzè pran kòb mwen menn, afè 2 fwa l pran kòb mwen. Li pran lajan li. Li genlè konnen lajan e kòb manman l a papa l li ye. Antre jou sou plas la e mwen t pat vle fè l yon bagay, li genlè konnen yon afè l ye. Lè l te ansanm a mari l sou plas la, li genlè panse m pat ka tou konn ansanm a mari l la, li genlè panse yon afè l ye. Men jodi a l ap konn sa k ap pase l jodi a la. Jodi a e vini pou l ta vini la pou l wè sa k ap rive l. Kèt, jan m wè boukon'w la e fache. Ah ah, si wè sa li pral sezi wè sa. M pral mete fanm nan fanm mwen, m mete mannigèt pou m ka fè boukon'w dous kon siwo la. Paske m pap kite boukon'w bon sou mwen la menm, mwen pou bon sou boukon'w. Konnen li pa konnen sa k pase m lakay la, e konnen li pa konnen ki sa k te rive m wi ki fè m pa vini kote la. M pa t ap kite yon kondisyon konsa pase atè konsa. Li pral sezi wè sa. M pral met fanm nan fanm mwen, fò m pran boukon'w jodi a. E fò li ban m kòb la. Li pran pòz li mannigèt, m ap plis mete mannigèt sou mwen, fò li ban m kòb la. L ap ban mwen kòb la jan li vle a. Kòmsi se mwen ki te bay kenbe kòb la. E konnen yo pa konnen kiyès ki fanm. Fò gason konnen fanm se chita y chita y pipi. Yo menm se kanpe yo kanpe pou yo pipi. Jodi a l ap wè. Paske mwen fache. Sa gen w fache konsa menm? Sa gen w fache konsa menm? Poukisa w move konsa? Se pa vizaj sa w konn non. Yo, depi yon moun rele w pa konn nimewo a pa pran l. Bòs la rele w, di w pa la w al andeyò tande. W ap di bòs la dènye fwa w wè m se anba lè m te ye a. Ou tande sa m di w la? M di l. Ok, yeah. Oh, ki kaka sa w ap fè m la? Kòman ki? Ki kaka boukon'w ap vin fè m la, hein? Kaka m ap fè w, w ap gentan konnen. An kaka w fè w gentan konnen, enben w ap wè boukon'w. W ap gentan konnen. Oh, kisa k ap pase w la? Ou fou, boukon'w? Mwen di w ap gentan konnen. Ou fou? Enben ok, w ap wè tande boukon'w. Ayè kisa w fè m la? Kisa k ap pran w la? Anben ou pa konnen, ou pa tann mwen pale, ou pa tann mwen esplike w epi w tonbe reyaji? Mwen pa bezwen tande anyen. Kòman w pa vle tande anyen an? Kisa m bezwen tande? Anben pou w imi w ye, boukon'w. Sa w di m nan pa p enterese m. Sa k te pase w la yè m t ap ret tann ou m pa t ka wè w la? Pa di m sa k te pase, e ke se imen nou ye, nou pa ka reyaji konsa. Kòman pou m pa reyaji konsa? Kisa w ap di la? Èske w konn kisa k te pase? Ou pa menm tann mwen di w, esplike w menm, se ke ou gentan vin kouri. Bon e chans ou gen, touye m t ap touye w la. An chans m genyen? Wi. Anben ok, w ap peye m sa tande boukon'w. E bon chans ou gen la. M gen zam nan menm tout nap jere afè yo kounya mwen ap jere afèm pam kounya gen nan menm li pa nan kaka kounya tout moun gen pwen gen pwen tout dja mwen regle bagay yo kounya. W ap peye m sa trè chè, ou pa gen dwa pou leve men w sou mwen. Kisa m ap peye w la? Ou pa gen dwa, w ap tann mwen pou m esplike w, ou pa gen dwa reyaji konsa sou mwen. E pa yon imen w ye? Se pa yon imen w ye? Kòman imen? Oh, gad yon pwoblèm mezanmi. E konsa menm ou ka reyaji epi nou bezwen fanm? Hein? Konsa nou bezwen fanm nan? E konsa manman w avè papa w te edike w? Hein? Mwen pa konprann. Kòman pou leve men w sou fi? Hein? Chita lakay ou bagay. Anben w ap peye m sa trè chè. Epi si w wè sa manti wi, w ap tann mwen, m ap esplike w epi m pa bezwen tande, m pa bezwen tande. Tout sa m bezwen nan men w m ap jwenn yo. Sa w ap di m nan pa enterese m, m pa bezwen tande. Ou genlè pa konn kisa k ap fèt la. Kisa k ap fèt? Ou pa wè sa k ap fèt la? M ap tande w. Jan w vle wè a w ap wè. M panse ke w pa timoun piti, plase. Kisa k ap fèt? Mete tèt ou sou zepòl ou, w ap wè sa k ap fèt. Sa w ap di m nan pa enterese m. Kisa k ap pase w la? E bon chans ou gen. Sa k ap pase w la? Sa m t ap fè w la, li t ap twòp pou ou. A poutèt sèl sa k fè w reyaji konsa? E pran yo t ap vin pran w la. Mete w sou men w, boukan. Si e pa pou lapolis, se mwen t wè sa m ta fè w. Mete w sou men w e sa m di w pou lapolis? Wi, mwen t wè sa m ta fè w. Ebyen ok, dakò. E bon chans ou gen. M swete sa w ap fè a, m panse w p ap bezwen Medjy ankò. Si e pa pou lapolis. Si w p ap bezwen Medjy ankò, m poze w yon kesyon. Reponn mwen. Pa si m p ap bezwen Medjy ankò. Bon, w renmen fanm nan w ap fè aa, pa fè aa. Ou renmen fanm nan w ap fè aa. Sa vle di yon fwa m renmen fanm nan, ou tou pran m pou yon kaka. Non, m pa pran w pou okenn kaka, men ou konn, ban m di w, si m tonbe esplike w kisa ki pase m, anfen. Boukan, menm ou menm w ap sezi wi. Enben esplike m non. Bon m ap tande w pa Ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Kyèt man! So m rele bòs la 2 fwa men m pa ka jwenn bòs la. Sa k pase? M vire lòt bò a kote bòs la te met dam nan, m pa wè dam nan man. M pa wè dam nan e m pa wè lòt blòdè yo. M pa wè lòt sòlda yo non. Nèg yo gèlè trayi man. Kyèt man! Sa fè 2 fwa m rele bòs la m pa jwenn bòs la non. Kèt, bon m fon kout bon m fon kout dèl ankò. Kèt men pase mwen. Ou pa konnen Ti Sitwon pran kòb la? Sa w di m la Ti Sitwon pran kòb la e anplis li goumen ansanm avè m ankò. Ki kote w te met kòb la li jwenn li? Jous andedan yon banyo wi m ale m mete kòb la andedan yon twalèt m ale m sere kòb la wi. Ti Sitwon jwenn kòb la. Lè li fini li fè m li goumen ansanm avè m pou kòb la. Valè kote pou gen kòb pou met Ou pa ka reyaji konsa boukan. Se ke ou pa ka reyaji w ap kite m pale, m ap esplike w men sa k te pase, men sa k. Menm ou menm ou pa ka di m konsa w pa panse si Ti Sitwon te ka goumen ansanm avè m pou kòb la. Shit man! Kyèt, telefòn nan pa ka sone man. Shit man! Objektif ou dwe fikse epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Valè kote t gen pou met kòb ou al mete kòb ou anndan banyo. Sitwon vòlè l ye, l ka pran kòb la vre. Oh imajine wè si m te mete kòb la anndan m panse ke li te ka plis fasil jwenn li. Andedan yon banyo m di w e kòmsi se yon ti talbè wi nèg sa genyen wi lè li fini goumen e pa de kraze nèg la pa kraze m pou kòb la non. Cheri ekout andedan banyo tout moun ap antre andedan yon banyo. Non cheri kè m Menm lòt moun te menm ou menm ou pa ta panse sa. Menm lòt moun Si w ta wè ki kote m mete kòb sa ti sitwon jwenn li an la menm ou menm ou pa ta panse bagay konsa si li tap jwenn kòb la ou pa dwe reyaji konsa. Yo alo Bòs la Shit man sa genyen bòs la sa genyen menm sak pase kòman sa ye bòs la. Kisa man shit man Kisa man nèg yo trayim man M egrèt man m pat tou tire nèg yo man lè nèg yo te fè premye aksyon an wi man Ok. Ah m pap baw manti bòs la nèg yo trayi man nèg yo trayi nou bòs la bon kote nou met dam nan men nou pa jwenn dam nan non man. Hein sak pase? Men map rele nèg yo la m paka jwenn nèg yo m pa wè dam nan m pa jwenn nèg m pa wè nèg yo. Dim non bòs la menn kèt bòs la nou pran kou bòs la menn nou pran kou monchè menn janm te kwè nan nèg sa yo la bòs la nèg la nèg yo trayi nou bòs la sak gen menm Hein anben kilè nap rankontre la bòs la dim non menn m bezwen w menn m bezwen w poun pale bòs la paske w konnen papa depi w wè nèg yo trayi la menn pa nenpòt fason menn fòm vide nèg yo atè menn map vide nèg yo atè kanmenm wi papa depi w wè se trayi nèg yo trayi dja nap vide nèg yo atè menm gentan wè e trayi nèg yo trayi wi ye pase nèg yo leve dam nan menn yo leve dam nan yal met dam nan yon lòt kote dim non sak pase an epi ok pa gen pwoblèm non bòs la. An e sa nèg yo fè. An ok. Dayè nèg yo konnen se nou k gen nou k gen bras nan men nou, nou k gen kòb, se nou k ap jere yo, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm nan sa. Ya, ebyen ok bòs mwen. Pa gen pwoblèm non bòs la. Ye. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Pa kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe. Sa ke se imen nou ye, ou pa dwe reyaji konsa. Fòk ou pran son w, ou pran tan w, fò w reflechi anvan w aji. Ou pa gen dwa pou, epi lè m vini la ankò, ou menm pou ta tann mwen, repouse w ap repouse m pou gentan vini pou vin ban m kou. Fò pa fè sa. E pa, menm si sa e pa kòlè, pa di kòlè, sè ke ou pa ka kite san w k ap mennen w. Sè ke fò w mete tèt ou sou zepòl ou pou konn kisa k ap pase a. Ou pa ka di m ou pa panse si ti Sitwon te ka pran kòb la. E pa konsa pou reyaji, cheri. Sitwon vòlè li ye, li te ka pran lajan vre. Pa lage, rèv ou se zanmi w li ye. Kenbe. Hey! Sa moun sa yo ap plede fè m la? Bon m pa konprann anyen. Yo ap plede chanje m kay, retire m kay, mete m nan kay. Bon m pa konprann sa k ap pase a non. Mesye nan la Bib lan di sa vre wi. Malè a lòm ki fè lòm konfyans. M fè mesye a konfyans, li fè tout bagay pou mwen, bon m pa konprann mesye sa menm. Li mete m nan kay, bon menm moun li met ap veye m, retire m nan kay la, mete m nan lòt kay. M pa konprann sa k ap pase a, bon sa k ap pase konsa Jezi papa? Ba manje pitit lan grangou, bagay sa yo humm. Manmi kot papa m? Tann dat m pa wè papa nou.